Moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Ban m montre nou yon bagay la. Wè la, m te deside fè yon ti rechèch sou non. M ap gade la, yo mande m, yo di ki siyati mwen. M di bon, me siyati moun nan se Isaac Préval. Se Préval, m ta renmen gen enfòmasyon sou misye. La, l ap travay pou li ka ban m enfòmasyon de moun nan. M ap gade pou m wè kisa l ap bay. Ok, m pap mete vil, m pap mete anyen. M di m se Florida, m pa gen pwoblèm. M ap soumèt li. M ap gade yo. Yo mande ki laj, bon. M ap di m pa konnen, m pa konnen laj moun nan. Èske yo, wè, yo poze m kesyon, èske se yon moun ki DUI? M ap di non, m di non m pa konnen. Èske se yon moun ki kache pwofil li? M pa reponn kesyon sa. Donk m ap gade pou m wè kisa l ap di m de Isaac. La, l ap travay toujou. Li ban m yon premye pati, li di m Isaac Préval, li pa gen laj li, men se Florida misye abite. Ok, l ap chache la. Doktè Isaac Préval, DUI. M pa konnen si DUI. La, l ap travay la pou li ka ban m enfòmasyon yo. Sou Isaac Préval, m ap gade pou m wè kisa l ap di m. Kisa l ap di m, guys. Paske nou ka fè ti rechèch sa yo ansanm sou nenpòt moun. Y ap chèche report la. M panse nou ka fè sa sou nenpòt, pou nenpòt moun, guys. L ap chèche enfòmasyon sou Isaac Préval. Understand user, Isaac Préval report likely contain comment reaction by sa yo. M di ok, m koche, m di kontinye. E m pa gen pwoblèm, mwen m dakò ansanm avèk tout sa yo di paske mwen m bezwen genyen enfòmasyon sou Isaac Préval. Criminal report, l ap chache report, rapò kriminèl, rapò adrès, rapò enfòmasyon, tout sa yo. La guys, li di m men kèk enfòmasyon ke li twouve la. Li di li pa jwenn anpil men men sa l twouve. M di enben ok, kontinye avèk rapò a pou m ka wè kisa yo twouve egzakteman. Èske yo jwenn afè criminal record, èske yo jwenn enfòmasyon sou finans, adrès li, telefòn li, etc. Kisa yo jwenn? Ok, yo di m background nan disponib, enfòmasyon sou database, bagay sa yo, done, li jwenn tout enfòmasyon. Ok, kote enfòmasyon? Kontinye. La, yo bezwen, ok, email address. M ap mete email address la. M ap kontinye avèk rapò a pou m wè kisa yo ap ban m. Pou m wè kisa yo ap di m de Isaac Préval. Ok. Ongoing notification about Isaac Préval. Ok. Personal information. Enfòmasyon pèsonèl. Gade la pou m wè kisa yo ap di. Foto, edikasyon, email address, nimewo telefòn, social security, answit, tout sa ki enpòtan, global list. Or, menm vwazinaj tou. Yo la, se dènye etap la, yo ap fè la, yo di m final step, enfòmasyon. Ap gade la pou nou wè ki enfòmasyon, full address, history, ok, sa vle di kote Isaac te rete deja, kote l vin rete, etc. Bay criminal record, criminal history, yo ap gade tout bagay la. Èske se yon nèg ki te gen pwoblèm avèk lapolis ou pa? N ap gade la pou nou wè kisa yo di de Isaac Préval. Felony, yo ap tcheke tout sa yo. Misdemeanor, yo ap tcheke tout bagay nèt pou di kiyès misye ye. Or, personal asset, èske gen kont an bank, si gen kont an bank, kòman sa ye? Yo ap tcheke tout bagay pou yo wè kisa misye ye, kiyès Isaac Préval la ye. La guys, n ap gade ansanm pou nou wè kisa yo di. Possible relative, ok. ale, kòm se dènye rapò, n ap gade pou n wè kisa y ap di nan seksyon sa a. Yo dispoze, yo di nan seksyon sa a, yo dispoze tout bagay sou Isaac Préval ki kapab relativ avèk Isaac Préval. Ok. La n ap swiv pou nou wè etap 1, etap 2, nou wè. Men etap 1, etap 2, se nan etap 3 yo ap travay sou li la pou yo finalize sa k rele Isaac Préval la. M ap gade, n ap gade pou nou wè ki jan de enfòmasyon. UCC filing, nou wè. Y ap gade lisans, lisans avèk pèmi ke mesye a genyen. Mezanmi pwofesyonèl, y ap gade. Bagay kesyon zam, y ap gade. Sa ki te entèdi ak sa k pa entèdi, driver's license, y ap tcheke tout bagay nèt. Hunting, y ap tcheke pou yo wè kiyès misye, business history, èske misye gen biznis? Èske se yon anplwayè ke l ye? Èske trademark, y ap gade ki jan de biznis misye afilye ansanm avè l. Aprè yo ap di tout bagay pou yo di w men kiyès misye ye. Donk nenpòt moun ki bezwen yon enfòmasyon, donk la, ok, report is ready. Ok, yes, I understand. Remember, information that comes, report content, graphic content for real. Ok, courthouse government public record. Ok, n ap konfime. M di m konprann sa. Ok. Apparently ask. N ap gade la kisa yo di. PayPal. View my report. Oh, e sa. Pou sa, sa se peye pou peye. Customer report. Ok, full background check, m ap gade pou m wè, èske yo ap ban m vrèman, èske yo ap ban m bon enfòmasyon. View my report. Email. M ap mete email mwen la. Next. Password. Men tout enfòmasyon ke ou jwenn nan de moun nan. Ou jwenn full name, ou jwenn non moun nan, avèk non moun nan te gen deja, si l chanje non. Ou jwenn laj moun nan, dat moun nan fèt, edikasyon, background, w ap jwenn se account moun nan, relative, w ap jwenn si moun nan itilize social media, si gen kont Facebook, kont YouTube, etc., w ap jwenn yo, criminal record, marital status, ki estati moun nan, èske l marye, èske se yon moun ki divòse, si moun nan ale nan court, si li pran tikè deja, si nan kesyon sexual harassment, tout bagay sa yo nèt, w ap jwenn yo depi lè w fè rechèch sou moun nan. M panse n ap kwaze nan yon lòt videyo, se te pour vous servir, Isaac Préval, ciao! Yes, se te pour vous servir, Isaac Préval. M te kontan fè videyo sa. N ap rankontre nan yon lòt videyo. Pa bliye subscribe. Ok? Abòne, like, pataje.